A wi, kite m enfòme w, anviwon 6 polis pèdi lavi yo nan yon kad operasyon. Mezanmi, nan Savyen, baz bandi Gran Grif, baz sa fenk fini ak lavi 6 polisye. Yo fini ak lavi nèg yo. E dapre enfòmasyon yo fè konnen nèg sa yo se nèg ki te byen ekipe yo ye. Rete nan videyo sa pou m ba w tout detay. Pandan ke polis nasyonal la te òganize yon operasyon pou l al bay bandi Savyen de Latibonit sipriz, ebyen olye ke yo bay sipriz se bandi ki ba yo sipriz. Sa vle di ke nèg yo sakrifye polis yo nan Lyankou, nan Latibonit. Gade yo fin touye yo, yo mete zam yo sou vant yo, konprann nan lari a, blayi tankou chen, sa fè mal anpil. Jiskilè polis la ap amelyore operasyon l yo pou l bay sipriz olye ke se li yo bay sipriz. Yo di bandi vide polis atè tankou lapli. Bagay la cho an Ayiti la mezanmi.